Ti dam sa, se madanm mesye sa. Anpi? Se menm ti dam sa ki pran mari ti dam nan. Aujourd'hui, je vais parler français avec mon amour. Mon amour, tu es Tony Mix dans mon DJ. Tu es Rutshelle dans ma chanteuse. Wow. Yo pa t konnen si m te konn pale fransè, non. Ma chérie, tu es mon cœur, ma chérie, tu es mes ongles. Alòs ki gen isi, mesye? Yeah. Wè fanm sa, fanm sa, m p ap ban nou manti, se yon fanm ke m renmen anpil. M gen dwa ap ranse, men fanm sa, se yon fanm ke m renmen anpil. Se yon fanm ke m aprann anpil bagay de li menm. Se yon fanm, yo, m prè pou m bay vi m pou li. Se yon fanm ki toujou kanpe avè m nan moman difisil yo e nan moman ki fasil yo. Se pa sèlman yon moun ki la lè sa bon epi lè sa pa bon m pa wè l. Sa vle di se yon moun ki toujou la avè m, se yon moun ki toujou la pou mwen. E m panse nou gen dwa di, a, se paske se yon etranje li ye ki fè w ap ba l valè. Mwen menm se konsa m ye. Depi w tande m avèk yon moun, moun nan merite love la, fòk mwen ba li l. Moun nan merite respè a, fòk mwen ba li l. Se pou sa, jounen jodi a, m se yon nèg ki fidèl paske nòmalman m santi kè m ranpli. Mon cœur est rempli. Paske jan m wè m nan la, tout kwense m bat pou m kwense pou m mete yon lòt moun pandan jou la ki jis pou m te fè yon esè wi, pou m te wè si kè m ranpli vre. Men malerezman, m pa kapab. N ap gade mezanmi. Si m ta fin gen ti fanm sa a, èske m ka bezwen yon lòt fanm ankò? Ti fanm sa a, yon ti fanm konsa. Hein, èske m ka nan bezwen lòt moun ankò? Sa vle di mezanmi, se pa fòt mwen. Gen anpil moun oparavan m te konn ap fè ti koutize lè m te selibatè. Pa pandan m te gen madanm non mezanmi, m konnen nou. Lè m te selibatè gen kèk fanm ke m te konn ap koutize, men aprè m vin bay vag, se pa pou anyen, se paske pou le moman kè m ranpli. Kè m ranpli jounen jodi a la. M jwenn sa m te vle a, m jwenn sa m merite a, m jwenn sa Bondye te kreye pou mwen an. Antouka, nou konnen, mwen konnen ke nou p ap dakò avè m, men m jis di sa ke m santi a. Se rezon ki fè m di nou fanm sa se Tony Mix dans mon DJ haïtien, paske nou konnen Tony Mix se nèg ki pi fò an Ayiti, bon, verite a fòk nou bay li tou. Antouka, m renmen nou, moun ki renmen m yo, e moun ki pa renmen m yo osi, m renmen nou anpil. Nou konnen se lavi m nou ye, se kè m nou ye, se fanmi m, se zanmi m nou ye. Sa vle di jounen jodi a la, m ap ti mennaj mwen an la, epi m t ap fè ti mache. Epi m di, m fè ti pale a pèp la. Trè bèl madanm man, yo di l pa bèl, èske e vre? Antouka, sèl sa, pou mwen, pou mwen m konnen se youn nan pi bèl fanm ki egziste. Sa vle di pou ou gen dwa wè l pa bèl, men pou mwen se youn nan pi bèl fanm ki egziste paske se pa m li ye, se li ki fè m santi m byen, e se pou li kè m bat. Antouka, m renmen nou.